bonswa, se avoka Orlandi Joseph Adolphe, e byen vit m ap reponn kesyon sa a. Li di, e si moun lan pa fè azil epi l ale devan court? So, byen vit, si se premye fwa ou pwale devan court, jij la ap mande w ki rezon ke ou genyen pou ke yo kite w rete andedan Ozetazini. Kounye a ou menm w ap reponn azil. Ou gen yon pè de pèsekisyon. Kounye a, jij la ap mande w, èske ou kitan fill fòm azil ou, mete aplikasyon azil ou a court la? W ap reponn, w ap di non, ou poko, youn, ou bezwen tan pou fè sa pou kont kò w, oswa de, ou bezwen tan pou anboche yon avoka pou yon avoka fè sa pou ou. Epi jij la ap ba w yon lòt court date pou ke ou gen tan pou anboche avoka a oswa gen tan pou ke ou fè aplikasyon an. So, si se premye fwa w ale, pa gen pwoblèm, ou mèt ale, ou pa bezwen avoka ale avèk ou, men si ou gen avoka, li toujou pi bon. Men sèlman di jij la ke ou poko gen avoka, epi se azil w ap file, epi jij la ap ba w tan pou ke ou jwenn avoka, oswa pou ke ou file azil ou. Si ke ou gen plis kesyon sou sa, silvouplè mande m, ekri m oswa pi bon, rele biwo a. Se avoka Orlandi Joseph Adolphe e pase yon bòn nwit. Ciao.